Salut tout abòne nou yo, tout zanmi nou yo, byenvini sou chanèl paw lan, chanèl prefere w lan ki se Koulè Lakay. Nan videyo sa, nou pral pale w de Widiana avèk Kalezo, jan ke nou te predi l nan videyo nou te sot lage an, ke nou pral fè yon ti pale de prank ke 2 atis sa yo menm yo sot lage sou chanèl YouTube yo. Rete branche avèk nou, nou pral wè vrè rezon ki fè ke 2 atis sa yo menm yo lage prank sa yo e ki deblozay ki te genyen nan prank sila yo. Ou menm si se pou la premyè fwa ke w fèk moute sou chanèl la, abòne paske ou pap pèdi sa. Wap kapab tande non w nan videyo ke nou menm nou fè yo kòm gwo salitasyon ke nou menm nou kapab ba ou. Lè w fin abòne, retire ti klòch lan sou pèsonalize, voye l sou tout. YouTube li menm lap voye yon mesaj otomatik ba ou pou w ka premye moun ki kòmante, pou w ka premye moun ki gade videyo nou yo. E nou gen gwo sipriz tou nou konn bay nan videyo yo. Toujou rete branche avèk nou pou ou menm pou w kapab youn nan ganyan lè nou bay sipriz nan videyo yo tou. N ap pwofite remèsye tout moun tou ki toujou ede nou nan bèl travay sa ke n ap fè a, paske san nou menm fanatik, Koulè Lakay li pa t ap ye kote li ye jounen jodi a. Nou pral pase dirèkteman nan reyaksyon nou sou 2 prank ki te reyalize tou dènyèman. Nou konnen Widiana avèk Kalezo e bagay sa yo, yo menm yo fè anpil anpil pale anpil sou rezo sosyo yo. Kalezo li menm ki te kòmanse prank li an, li te fè nou konnen ke l ap moutre nou kijan ke li menm, Widiana li menm, li te sou plumen an bon kreyòl, li te sou fè bagay avèk li. Ebyen, nou te kapab wè jan ke videyo an li menm li fèt lan, se te yon bagay ki te kapab byen monte, byen planifye. Gen anpil moun ki fache avèk Kalezo, anpil fanatik yo fache avèk Kalezo, yo di konsa ke Kalezo te sipoze fin plumen Widiana byen plumen epi aprè sa pou l fè konnen ke se yon prank ke l t ap fè. Gen anpil jenn gason ki fache poutèt Kalezo li menm li pa t plumen Widiana nan prank lan. Èske sa li menm li te dwe rive la? Pou nou menm, non, li pa t sipoze rive la nan reyaksyon fanatik yo. Nou konnen prank se yon bagay ki kapab fè kè moun kontan, se konsa tou l kapab fè kè moun fache. Lòt bagay nou te kapab di nan prank sa, èske Widiana li menm li te pran prank lan pou bon oubyen li pa pran l pou bon? Gen anpil moun ki fè konnen ke Widiana nan fason ke l reyaji an, se pa t yon prank, se te yon bagay ki t ap fèt tout bon. Paske Kalezo li menm, li gen mennaj li, li fè Widiana konnen ke li gen mennaj li, se yon bagay k ap rete an sekrè antre yo 2 an, e Widiana li menm tou, li te pran nan sa, epi li di konsa, ou konnen m gen mennaj mwen tou, m pa vle pèdi l. Egal, mwen menm, depi nan pawòl yo, m kapab wè se te yon bagay ki te byen monte. Men gen anpil moun ki panse ke wi, Widiana t ap fè l tout bon vre avèk Kalezo paske yo te bo. Èske bo an li menm, nan videyo an, li gen plas li oubyen li pa gen plas li? Kòm se yon prank k ap fèt, wi, fòk yo montre w gen yon reyaksyon kanmenm. Èske 2 atis yo menm, si y ap fè yon travay, yo kapab rive bo nan sa ke y ap fè a? Wi. Èske se tout fwa yon moun li bo avèk yon lòt, sa vle di anpil bagay? Petèt sa depan de nan ki santiman, nan ki relasyon oubyen nan ki pozisyon ke ou menm ou pran siyifikasyon bo sa. Gen anpil fanatik ki reyaji, ki pa t kontan konsènan de sa, e gen anpil tou ki te kontan, ki te plis an favè Kalezo. Kalezo te sipoze fè bagay egzakteman avèk Widiana. Bon, nou konnen ke chak atis sa yo, yo gen karyè pwofesyonèl yo, epi yo gen moun nan vi yo. M kwè ke jan de prank sa yo, lè n ap fè yo, mezanmi, pinga nou rete kè moun, paske Widiana li menm, li montre w an bon pwofesyonèl ke li menm se pa t yon prank, li te vrèman fache, li te mande pou yo te delete videyo an e Kalezo li menm li pa t delete videyo an. Nou pral pase dirèkteman nan prank Widiana li menm ki te moutre ke li menm li te vrèman fache sou sa, li mande fanatik li yo li menm padon pou jan de prank ke li menm li pral fè pou l reponn Kalezo kote ke li menm li lave bouboun ni, sa yo rele bòbòt lan nan bon jan kreyòl, epi li bay Kalezo bwè dlo bouboun ni. Nan dlo bouboun sa, mezanmi, nou wè ke Widiana li menm li mete bon sitwon, bon zoranj, epi li mete bon sik ladan l, li mete l nan frijidè. Epi l ap ret tann Kalezo vin manje. Genlè Kalezo sa li menm, se yon nèg ki renmen manje l anpil. Men gon bagay nou te kapab konstate, nou wè ke nan videyo prank Widiana a, mezanmi, Kalezo ou te ka sipoze ouvè je w. Poukisa se ou menm sèlman k ap bwè yon ji ki diferan etan ke gen yon gwo boutèy Fanta ki sou tab lan tou epi lòt moun yo pran ladann epi ou menm se sèl ji paw lan ki diferan. Depi lè sa ou te kapab wè ke gen yon kou monte ki tap fèt. Reyaksyon Kalezo konsènan 2 prank ke Widiana li menm li fè an, Kalezo te vrèman fache, li tire kou sou Widiana el te menm blese yon moun. E kijan blese sa li menm li te fèt, se pandan ke y ap kenbe Kalezo pou l pa tire kou sou Widiana, gen yon vè ki kase e vè an li menm li blese ti dam nan nan dwèt. Te gen anpil san nan videyo a, yo te fè yon fason pou yo rete san sa yo. Kalezo li menm li te vrèman fache pou jan de prank sa, pou dlo bouboun Widiana, Widiana li menm li te fè l bwè. Men jan de prank sa yo mezanmi nou konnen ke se montaj, se jis yap fè sa, men se pou ki rezon nou pral antre anndan videyo an plis pou nou kapab fè w wè vrè rezon ki fè prank sa yo menm yo ta fèt. Nap kontinye toujou, nou pral wè ke nan koutim peyi nou yo toujou di konsa ke lè yon jenn gason li menm li bwè dlo bouboun yon fi, sa vle di ke jenn gason li menm li ka chame. Se rezon sa ki fè Kalezo li menm li te vrèman fache, èske Widiana li menm li pral chame Kalezo avèk dlo bouboun li ke li menm li bwè a. Bon, mwen menm, men reyaksyon pa m, m kapab di konsa ke èske dlo bouboun tout bon vre li ka chame yon jenn gason? Wi, sa depan de kisa w fè e kijan ke w prepare sa. Nou konnen byen nan koutim nou de kijan ke yon moun li menm li kapab chame yon lòt avèk yon dlo bòbòt. Men nou rive nan yon pozisyon kote ke se yon prank k ap fèt, nou konnen ke bagay sa yo pa t sipoze rive la, kòm gen jan de prank ki kapab fè yon moun fache. De moun sa yo menm, yo nan relasyon santimantal yo, yo chak gen vi pa yo nan lòt. Èske sa li menm li t ap fè mennaj e Kalezo oubyen Widiana byen pou jan de prank sa yo? Nou pa konnen, men kanmenm se yon prank, se jis nou kapab pran li nan yon kontèks epi yon lòt moun li menm li gentan genyen vrè kontèks orijinal li an li menm ki rete lakay li. Bon, pou mwen menm m kapab di dlo bòbòt sa m pa kwè Kalezo ta sipoze fache ladann konsa. Mezanmi, majorite jenn gason nou konn fè ti bèf, menm mwen menm tou m konn fè l, sa m pap bay tèt mwen manti. M pa wè pou ki rezon yon gason li menm li ta fache, menm si ke yon zanmi, ou bwè dlo bòbòt li mezanmi, ou te vle kouche avèk li, ou fè prank, e reyaksyon pa w lan, li pa ta sipoze konsa, daprè mwen menm, paske ti sa pa ka chame w Kalezo. M pa kwè ti sa te ka chame w, paske e ou konn fè ti bèf pou fi men, chak jou w ap drive nan bagay lan, w ap souse bagay lan byen souse, w ap jwe bagay lan byen jwe, men m pa ta kwè se yon ti dlo ki ta pral chame w, ki ta pral fè w reyaji konsa. Se konsa ke mwen menm, mwen kapab analize bò kote pa m, ou menm ou kapab di sa w panse sou 2 prank sa yo, pa bliye nan kòmantè pa w lan, di kisa w panse, èske 2 moun sa yo, yo te gen plas yo vre pou yo te fè prank sa yo nan moman sa yo, paske nou wè 2 moun yo, yo moutre yo te vrèman fache, youn bay replik, nou pa konnen ki replik Kalezo li menm li pral fè aprè e pou l pote yon lòt prank de Widiana, nou pa konnen èske sa li menm l ap sispann oubyen l ap kontinye. Pou nou menm bò kote pa nou, kapab di kanpe sou jan de prank sa yo depi moun nan nou konnen ke li menm l ap fache, paske fòk ou gen kè pou aprann jwe pokè mezanmi. Si w pa renmen pou yon moun li fè yon bagay, ebyen pa fè yon lòt moun li. Vwala, se konsa ke nou menm nou te kapab reyaji sou 2 prank sa yo, e ou menm n ap tann kòmantè pa w lan. Pou ki rezon 2 prank sa yo menm yo fèt? M pral ba nou vrè rezon la kounye a la nan fen videyo a. Nou konnen Le Remords se youn nan feyton k ap sòti e l ap sòti jodi a a 2 zè 45. Ebyen se youn nan rezon ki fè ke prank sa yo menm yo òganize le pli vit ke posib pou yo kapab. pran atansyon nou tout fanatik yo. Pa bliye al bay love lan, al sou chanèl Widiana kounya si w potko abòne oubyen si w potko rekonèt kiyès ki Widiana an reyalite, al fè sa, al abòne sou chanèl lan, al ret tann Le Remords k ap soti avèk 2 zè 45 pou nou wè kisa ki pral pase nan feyton sa k ap fèt dewoule avèk an premyè sòti li epi premye feyton ke Widiana li menm l ap sòti aprè tout skandal nou te konnen ki fèt sou entènèt, tout pale anpil, ebyen vrè moman la li menm li rive kote ke nou menm nou pral sipòte atis la. Se pa wè de sa ki negatif lan, se pa wè de move bagay la, ann ale, ann al bay sipò avèk sa ke nou konnen ke atis lan li menm li ka fè pozitif tou. N ap salye kèk abòne, n ap salye Romeo Stanley, n ap salye Stanley Pierre, n ap salye Jean Ernest Catherine avèk tout lòt moun ki abòne yo, gwo big up, pil respè pou nou, anpil love. Se la ke nou menm nou chwazi mete yon fen avèk videyo sa. Mèsi paske nou chwazi Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.